plizyè senatè ki prèske dòmi devan pòt prezidan Jovenel Moïse. M ap repete l ankò. Nan moman aktyèl ke n ap pale a la, plizyè senatè deside pou yo fon pelerinaj e dòmi prèske chak swa devan pòt prezidan peyi a, Jovenel Moïse. Des sénateurs que le président Jovenel Moïse pa t janm tande. Depi 5 è di maten pral sou 6 è di maten, ces sénateurs deja briske yo devan pòt prezidan an, tankou ke yo vin bwè kafe a prezidan an, senpleman pou yo kapab wè si prezidan te ka bay yon ti dyalòg. Sa se gwoup senatè ki konnen ke yo ka an pàn chèf. Gen yon lòt gwoup ki pa t konn rele prezidan Jovenel Moïse, kounye a yo pran abitid de trè to, byen bonè, menm avan ke prezidan leve, Prezidan, kòman w ye? Se senatè entèl wi. Prezidan, fò n fè yon ti pale wi. Lè sa, prezidan Jovenel Moïse kounye a kòmanse ap jwe a lenpòtan. Lè sa l pran pòz ke l nan somèy li. Li di mesye, ah, oh, yè swa m pase tout nwit la ap diskite la. Oh, m pa ka, rele m pli ta. Men l gentan konn kiyès ki rele l. Ce sont des sénateurs ki yo menm ki bezwen yon benediksyon nan men prezidan Jovenel Moïse. Genyen youn ladan yo nan Lartibonit. Il était 4 heures de l'après-midi. Prezidan Jovenel Moïse te nan Palè Nasyonal. Senatè sa a pran pòz ke l twonpe nimewo. Epi nan moman an, lè l rele, se telefòn prezidan ke l fòme, men l pran pòz ke se yon movè nimewo ke l fè. Epi prezidan reponn nimewo a, paske nou konnen ke la majorite senatè sa yo, nimewo telefòn yo, l kòmanse pa 8, 8, 8, 8, 8, 8. Ou konprann? Yo ba yo omwen 4 dènye chif yo, nòmalman, ke depi w wè l, e prezidan konn, prezidan pran nimewo a, lè l pran l, Oh non, président, je me suis trompé, excusez. Prezidan di w non, w pa twonpe. Se prezidan Jovenel Moïse k ap pale avè w. Ah bon, prezidan, non, m te senpleman rele w, m di w ke n ape tann paske nan rankont ke nou pral fè la, nou genyen, n ap prepare yon delegasyon ki gen chans pou l rankontre w la avan dezyèm semèn nan la, prezidan. Prezidan di ke m se prezidan tout moun. M ka tande nou tout. Si n ap fè yon delegasyon pou m tande nou, m pa gen pwoblèm. Yon dezyèm ankò rele, mande prezidan, pa pale bay politik a prezidan non, kòman pitit gason w ye? Èske w pran nouvèl li? E Martine? Martine pòte l trè byen. Se pou n montre w nan ki flatri ke senatè sa yo kòmanse ap tonbe kounye a la. Paske nan dezyèm semèn nan la a, yo poko konnen depi vandredi rive la a, yo pa konn ki desizyon ke prezidan pral pran. Ebyen, mesye yo kòmanse ap fè flatri. Kisa prezidan, èske prezidan bezwen flè ankò? Pou ap voye moun al depoze flè, pote flè lakay prezidan an. On senatè ou ye. Se la demagoji.